But, bon, m pa santi m ok, tout zye m anfle, m just pa santi m ok, just gate jounen m. So, but, m ap eseye pou m wè si m ka vire sa pou m ka pase rès jounen an byen. Paske m just pa santi m ok, menm apre m fin gad videyo sa. Premye bagay ki te afekte m, se lè m te wè videyo kote, pa videyo non, foto, kote youn nan, on mesye, m kwè ke le Jean Innocent, ki te ansent yon jèn tifi 3 an, 13 an, li ansent tifi a la nan West Palm Beach, epi yo arete l. So, lè m fin wè sa, m just, li pa t chita byen nan mwen, but m di, wè, m p ap kite bagay sa vin anmède m, epi m vin ton, ou konnen, tankou, it's just like on maleng ou gen, ou pa son bagay maleng nan dekale, but li pa fin ton, epi lè m vin wè videyo sa, I lost it. M just, m pa t konn kote mesye a ye, m pa konn si se isit li ye, m tou, m try pou m screenshot, pou m ka wè non legliz, pou m al fè research, I'm trying my best to see sa m ka fè. M pa konn kote li ye, si se isit, si se Ayiti, m wè moun t ap translate, so m di, ok, li ka Legliz la Ayiti. Ayiti, m kwè li nan zòn Kriswa, Ayiti li ye. So, lè w wè bagay sa yo, li fè w reviv move moman pandan w te gen 12 an. Talè a pandan m ap benyen, mwen just pran live ou an, mwen just mete l jwe. And I was listening to everything. M ap tande tout bagay w ap di. And ou pa sèl fi jodi an kòmsi k ap di, k ap, kòmsi m te ka di w, ki fache. Konprann? Konprann? Sa vle di ke, m di, si m gon platfòm, poukisa m pa pale tou? Èske m oblije se yon fanm pou m ye, pou m di yon bagay? Ou konprann? Paske m gon ti sè m, sa te rive l avèk yon pwòp moun nan fanmi nou. E lè sa a, m te anraje, m te anraje. So m ap pale pou ou, m ap pale pou ti sè m nan, m ap pale pou plizyè lòt fanm kòmsi. Jodi a m ap gade, m ap gade jan Felicia Ross mande anraje. E m pral fè Felicia lage nan dèyè misye. And misye se yon pastè kote ke, if you check on YouTube probably, w ap wè kote ke yo y ap kouri a misye ki sot nan tribinal kote ke yo te di l vyole yon tifi. Mwen menm m pa t vle kwè. Paske m te wè misye se yon granmoun ki pa deregle konsa. But jodi an la, pwòp pitit ou, pou w ap gade fòm tifi an k chita sou ou and then w ap di aparèy kola k aparèy, se fòs w ap bay nèg ki konn moleste timoun. Ou konprann? To go ahead and fè bagay sa yo, fè bagay sa yo. Paske lè bagay sa yo rive moun nan vi yo, se yon bagay kòmsi se yon sikatris, se yon maleng ki p ap janm sòti. Jiskaske, e konn sa k konn tiye moun, medam sa yo? Medam sa yo, yo vin bay pwoblèm lè yo renmen avèk yon gason kounya. Chak lè gason manyen yo, sa se yon pwoblèm. Donk, nan misye pral. M ap remèsye w paske ou te fè live sa. M just te wè mwen menm, just m santi m t ap kondwi, epi bagay la, m di, m wè l maten an, m just di, ah, I'm just bay sa vag, it's gonna be okay, but, like, anndan m, m just wè, m just tankou yon moun pran m, li mete m back. Yeah, I take you back. E, yon moun, it's like a, what's the word I'm looking, it's like a trigger point. In a way. Epi, m just pa t konn sa pou m fè, m just wè tèt mwen, m just di, it just needs to stop. N ap domaje lavi jèn timoun yo deyò a, paske e pa pwoblèm nan, jan m te di a, pwoblèm nan e pa lè sa fèt la non l ap afekte yo. It's 10 years from now. Gen fi kòmsi, bagay sa yo rive lè yo te gen 10, 11, 12, 13 an. Kounye a la, fi sa gen dwa kouche l ap fè lanmou ansanm avèk mennaj oubyen mari l, se epòk sa a ki nan tèt li. Epi ou rete ou wè w gen yon moun kòmsi kwochi nan men w, yon moun kòmsi ki chaje pwoblèm, but ou pa konn kote moun nan soti. You don't know exactly where that person comes from. Paske gon lè li pa t pare nan lavi l, epi se yon pwòch yon fanmi, oubyen se yon tonton, se yon gran frè, oubyen yon zanmi ki fè l yon bagay konsa. Pwoblèm So you don't do things like that. So pa gen okenn moralite nan sa w fè a. M pa konn kote ou pral montre m nan labib kote pou di konsa ke labib di pou pran aparèy ou pou fè l kole avèk aparèy pitit fi w. Just montre m ni mwen m fèmen bouch mwen. M ap gad bagay la, m ap just di m pa kwè, m pa konn kijan mesye a just fè, m pa menm ka rele l yon pastè paske se yon monster, m ka rele l m pa wè mo pastè a ka soti nan bouch mwen. Pou pran, pou kanpe kote yon ti, pwoblèm nan pou kanpe sou yon pulpit, pou pran yon mikwofòn pou di ke lè madanm ou pa la, se moun, se li menm ki madanm ou. Like, m just pa ka konprann jan, like, èske m just, m pa, ah, like, I don't even know the words to say to understand jan moun nan kanpe kòm on monster, paske yon monster sèlman ki ka fè yon bagay konsa, pou al kanpe devan yon legliz, nan yon kongregasyon pou al di ke men madanm mwen, se li menm ki madanm mwen, se li menm ki pitit espirityèl mwen, se li menm ki pitit biological, like, what? Mwen menm, depi avan yè, depi avan yè, m kwè depi 30, 31 desanm mwen wè l. 30, 31 desanm m vini m di kèt m pral pale. Paske tout tan m wè gen de bagay k ap pase sou entènèt la. Epi m anvi, m di, you know what, pou m pa parèt tankou moun kòmsi k toujou nan tout sòs, let me not say anything, ban m just fè, ban m just fèmen bouch mwen. But, maten lè m gade m wè misye fè videyo pou di ke se pitit li, pitit biyolojik li, pitit ministeryèl li, pitit. Reyèlman. Lè l pran li ansent li menm jan avèk lòt la te pran tifi k 13 an te ansent li a, yo pral di se voudou, yo pral di se move zespri, se sesi, se sela. Paske nan tan n ap pale a, gon timoun 13 an, m ap panse de tèt mwen, m te ka di, de sa te ka mwen menm. Paske m te gen 12 an, li te ka mwen menm. A 13 an, ou ansent, on moun 41 an pran w, li ansent ou, on fanmi, on zanmi, whatever it is, di konn ki kalite bagay sa ka, you don't know the mental trauma this girl's gonna have to go through? Alright. Nou konnen yo, but the only thing that we have to do right now is to take action. Yes. So, Paske pa sèlman Ayiti sa ap rive. L ap rive, li rive la nan legliz pa nou. Non, depi misye fè sa, lòt pastè pral fè l tou, epi se fò ta di, li pral vin tounen yon bagay kòmsi ki oke pou fè, e misye pral vin rive yon lè l ap fè l pi mal, l ap fè lòt bagay ki pi mal. Ou konprann? Paske nèg yo just pran, mwen menm m p ap ba n manti, M di moun sa, se paske pèp la pa gon kote pou l al travay, li konnen ke l gon 500 dola l ka fè chak semèn, ki fè ke l pèdi, ki fè ke l ka vin legliz pou l panse ke se ou k pou ba l 10. Gen de lè moun nan pito pa manje pou l ap bay kèt legliz. Moun nan pito pa manje pou l ap bay 1000 goud. Ok? Li plito pa manje paske pastè a di ke rete la tann Bondye pral fè yon kòbo pou ou. Kòbo a pa janm vini. Gen moun m konnen ki fè 40 an, ki fè vi yo, y ap al legliz nèg sa yo. Epi, y ap bay. M te, lè pou m te fè mizik, m te oblije kite lakay mwen, m al abite avèk yon matant mwen. Matant mwen sa, si w bezwen manje tout tèt li, tout bagay li, pran al legliz. Men kote m sezi se ke legliz la prale a, l ap pote tout bagay al legliz lan, epi aprè demen, ou wè menm 3 pitit gason l yo voye tounen. Menm pastè a gen yon lekòl, voye timoun yo tounen paske yo pa peye. Yo voye yo tounen paske yo pa peye. Gon lè, pandan m al legliz lan ankò, gon bagay m tande yo pral fè yon jounen, yo di chak moun bay yon sak diri, tout moun pran sa pou wè tout ti malerèz yo. Wayo, waye, waye, y ap, y ap, y ap, y ap, y ap loure pou y al pot sak diri. Konn sa pastè a di? Li di li menm a madanm ni y ap bay demi sak. So l pa ka bay yon sak diri. Li di y ap bay demi sak. So, mesye pastè yo, m konnen gen nan nou, bon, mwen menm gen youn m renmen ki se pastè Manchèt. Apre sa, pastè prefere m nan la, li la, e pastè Eugène ki Miami la, e nèg ki vini lè w vin legliz li, li di w konsa, m pa bezwen lajan nan men w. Dayè, chak dimanch tout moun manje. Li pa epi l preche dirèk nan lavi an, tout bagay sa yo. Li dwat nòmalman ansanm avè w. Mwen menm m pa ka di tout pastè pa bon, paske grenn sa mwen menm, sa m ka met men m nan dife pou li. But nou menm, gen lòt grenn la Miami, gen lòt grenn la Fort Lauderdale, gen lòt grenn e Orlando, gen lòt lòt kote, gen anpil an Ayiti, mesye, nou mechan. And pastè Amel, m p ap ba w manti, sa w fè a la, Mackenson ki di l t ap geri kowona, Mackenson p ap janm pran yon fi pou l fè sa sou yon podyòm. Pastè Mackenson. He will never do that. Li pa tout fou sa w fou an. On sèl bagay m ta vle di avèk the new adults, nou menm ki adilt kounye a, paske maybe manman m oubyen manman grann mwen oubyen gran grann grann nou pa t konnen, yo pa t edike, yo te wè l men paske yo pa konn sa pou yo fè, but nou menm ki nan, sa pa ta sipoze rive pitit nou, li pa ta sipoze rive jèn sa, nou, we're smarter. Ban m di w yon bagay. We know better. Listen, listen, ban m di w yon bagay. Sa k rive w lan, sa k rive plizyè lòt moun, manman w pa ka, ni manman w ni grann ou pa ka anpeche l. Moun nan k ka anpeche l la, se sèl moun nan k fòli an, foli an k ka anpeche l. Bagay sa nèg sa yo genyen an, se yon bèt, se yon bèt yo pa ka fè dòmi. They know it's wrong. M ap ba w yon egzanp. Gon videyo sou entènèt la gen 2 nèg k ap batay, right? Pandan y ap batay nan yon subway, gen youn ki sot tonbe anba kote tren an pase a. Misye kouri rale l monte. Epi nèg yo tou fè lapè. So, misye pa gon bèt nan li k pou tiye moun. Ou konprann? Li pa gon bèt nan li k pou tiye moun. Li just nan kont avèk misye, l ap batay avè l, men l pa la pou l touye l. So, li pa gen bèt sa nan li. Men nèg sa yo k ap moleste timoun, nèg yo se dòmi e kontwole yo pa ka kontwole l. Men lè n rive sou yo, fò n ka konnen yo wi. Ou wè granmoun sa yo k toujou ap bay blag, bay blag e toujou se bagay sèks. Depi ou wè yo rive, mwen menm e sa m di moun, si w ta rive lakay mwen, pou ap vin wè timoun lakay mwen, w ap rele l mennaj mwen, mennaj mwen. M pa kite w fè jwèt sa lakay mwen. Yes. Toujou gon, oh men mennaj mwen, men mennaj mwen, a ti nyès mwen, w ap vin rele mennaj, ti sè m w ap vin, w ap rele mennaj, m pa kite jwèt sa yo fèt. Nan sans m di l la, fò n, paske anpil mesye sa yo, yo, madanm yo, madanm yo tou, yo guilty. Paske yo konnen sa y ap fè. So sa m ap di, lè m di nou menm nan laj sa nou ye a, pou sa pa ta rive pitit nou, paske we need to say something. Fò nou pale tou kont li. Fò nou konprann ke it's not okay pou nou fè yon bagay, nou pa just kite l. Paske sa k fè m te pi mal la, lè m te wè Greg Promo poste videyo sa, m al nan comment yo, m wè moun k ap ri, moun k ap fè blag. E pas li pa blag, li pa blag. Nan 2023 nou ye, e pa tout bagay ki blag, e pa tout bagay ki joke. Gen de bagay fò nou pran o serye. Ban m di w yon bagay. Jodi an, ban m di w, lè w ap gade kòmantè jèn an Ayiti, pa expect, pa expect se tout ki pral mete bon kòmantè pou montre ke yo, dayè, jèn nan vin rive yon kote l just bay vag. Li bay vag a lavi. Ou pa wè anpil jèn tifi an Ayiti oubyen kèlkeswa kote yo ye a, se videyo kòmsi fòk yo mete sou TikTok, fòk kilòt nan pase yon jan pou y ap twerk, pou y ap bagay. Se sa lè w kòmsi ou nan yon peyi epi peyi a pa remèt ou anyen, se sa w regle avèk tan w. Sa vle di ke jèn nan vini l di ok, al lekòl, pa gen pwoblèm. Ou di m al lekòl, m al lekòl. M al nan inivèsite, m al nan inivèsite. Kounye a m chita pa gen travay. So, m vin rive, m te gen yon epòk m ap chita, m ap chita, m ap chita, m ap kouri dèyè jèn, m ap kouri dèyè jèn. Epi, men alafen m wè se e sèl mwen k ap fè l, e m pa wè genyen k ap chanje vrèman vre. Gen yon epòk m ap di elèv konsa, m ap di elèv, m ap di jèn yo, al sou YouTube aprann anglè. Sa ka gen yon bon 4, 5 an. M ap fè live, pale, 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 paske m pa ka vin chita chak jou m ap vin pale n de albòm, de mizik. Paske m pa fè sèlman mizik, men m panse m ka fè yon lòt travay petèt pou nou nan vi nou, paske si n ap gade m, sa w tande a, se krèy m tande, se plezi chak jou. Kounye a m gen yon zanmi m la ki ouvri yon lekòl Sendomeng pou fè bagay truck dispatch. Moun nan kote Ayiti, kote Sendomeng, kèlkeswa kote w ye, ou ka travay ladan l. M wè misye, zanmi m sa ki Orlando a, misye rele Ti Paul Demesmin, m konn wè misye k ap zèl moun Sendomeng, e an Afrik, Brezil, l ap zèl moun yo 1200 dola, 1700 dola pa semèn. Ki just travay, ki just ap dispatch kamyon. Men fòk ou pale anglè. Si depi lè sa a, 4 an de sa, 5 an de sa n te tande m. Jodi an la, nou t ap gen opòtinite a pou telefòn nou se pa sèlman Facebook, Instagram avèk TikTok plezi sèlman. Nou t ap ka fè yon bagay ansanm avèk li. Kèt mesye, nèg zap sa yo se yon pwoblèm mesye. M fè, yo devan m kouri kite yo, menm dèyè yo vin dèyè m ankò. So, lè w ap pale de kòmantè seksyon e w ap gade sou Instagram, pa expect much. Dayè, lè gon zen, gen ki just kite zen an bouyi, kounya pou l al chita pou l ap li chak kòmantè. Sa vle di men valè tan on jèn gen nan men l jodi an. M pa ka blame yo paske yo pa gon vizyon vrèman vre. Kòmsi gon zen wi. Li pito di ah mwen menm m poko ap li kòmantè yo non banm al tann. L al chita l fon relax oubyen l al nan yon lòt app nan telefòn nan, l al bagay, epi apre sa li retounen pou l ap li kòmantè. E w ap gade de kòmantè de jenn gason ap fè sou jenn fi, mwen menm m sezi. E m ap gade de kòmantè de fanm ap fè sou pwòp tèt pa yo, m sezi. Ayiti se peyi m gen enpresyon ki pi byen itilize entènèt. Ayiti se peyi m gen enpresyon ki pi byen itilize entènèt. De lè fason my love, sa k rive w lan, li rive anpil, anpil fi ki rete kòmsi ki twomatize pou lavi and ki pa janm ka soti paske yo santi si yo soti al pale l moun ap wè yo yon lòt jan. Moun ap wè yo tankou ke a, sa k te rive w lan tèl bagay tèl nan. You speak your mind, ou di men sa k te rive w, gen anpil lòt k ap pale tou and lè w pale tou, gon chanjman k ka fèt paske fòk nèg yo konnen kijan yo kraze moun, kijan yo kraze lavi moun paske se menm moun sa yo, anpil nan yo, fanm sa yo, lè yo vin gran, yo vin ap bay mennaj yo, ap vin bay nèg yo pwoblèm anpil akoz de bagay sa k te rive yo e se pa fòt ou, se pa fòt ou. Gen fi ki gen dwa di li pa li renmen avèk yon nèg epi nèg la pa ka manyen l. Paske chak lè nèg la manyen l, se sa l te viv a 12 an, 13 an an l ap viv. Gen fi tou, ou gen dwa wè nèg la ap fè lanmou ansanm avè l, se avèk sa a l ap panse ki te rive l. Ok? Yes, sa te rive l Sebastien. So se poutèt sa l fè yon live maten l ap kriye e sesi. Bye. Go back inside. Go back inside now and close the door. So, ay di ke m panse pastè Amel, bon, sorry, Amel, sa w ap fè a la pa gen okenn moralite ladan l. Pa gen okenn moralite ladan l. There's nothing funny about it. Ou di gen moun ki pral fè videyo pou y al fè kòb bann visye. M pa gen yon dola m ap fè nan sa. And like I said earlier, jan m te di w talè a, m gen tout sa m bezwen deja. E pa nan videyo m pral fè kòb. E pa nan yon repons m ba w m pral fè kòb. E m pa konn al chita legliz m bay moun pawòl pou m fè moun met kòb nan lakòlèt pou mwen. Never. M poko janm fè sa nan vi m. So, m ap pral deplase, m p ap ret twòp. M espere ke nouvèl la rive bay otorite ki sipoze kapab pran yon sanksyon kont misye, kont legliz li an, jan ke l ap ansenye, paske si w ap ansenye la parole de Dieu, m panse gen yon sètèn de moralite, gen yon sètèn de direksyon e linye pou kenbe. Paske si w se yon anvwaye de Dieu, gen yon jan pou w ye nan yon legliz, nan yon asanble, ke w ap fòme moun. Paske tout sa w t ap fè a la avèk pitit ou an, gen timoun k ap gade l anndan legliz la. Gen timoun k al legliz, sa vle di y ap gade sa w ap fè a. Sa vle di w ap pale de aparèy, ap kont avèk aparèy. E si kounye a, de timoun ki te legliz lan rive al fè aparèy kole avèk aparèy lakay yo? Men la a, leson an ye. So l pa cool sa w fè a. Ok? Li pa cool sa w fè a. Avan w ale, pou moun ki, m ka di ki isit yo, ki ka fè yon bagay, if you see something, say something. Okay? If you notice something, do something. If a girl, somebody comes to you, okay, and say something to you, take it seriously and do something about it so you can help somebody else, another little girl from going through this trauma. It's not fun. It's traumatizing and it's ruining a lot of our lives. Okay, so please, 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 si w isit, ou ka fè yon bagay, si w konn yon moun oubyen ou konn yon pastè oubyen yon moun k ap fè dezòd sa anndan legliz, rele polis, al mete report, fè sa w ka fè pou ede yon jèn tifi. Please. M pral, bon, mwen menm m pral eseye, m ap gade. Alright guys. Thank you. Pas Amel, ou pral gen ti bagay nan men w frè m. Ok. Alright guys. Have a good one. Nou poko ap lage misye non. Ann fè ti frape l toujou. Nou pa ka kòmanse ane a dous konsa. Amen. Ok, denonse yo. Ok guys. Wi. Alright. Bye.